A pito m rele Emma. Emma t ka ban m nouvèl Patricia. May. Emma, kòman w ye cheri? M anfòm cheri, e ou menm bebe? M anfòm. E pa wè nou pa janm tande Patou? Ah, ni mwen menm tou m pa janm tande Patricia, m pa janm tande l depi pou anivèsè m li pat rele m nan, m pa janm tande l tou. Dayè ou te la, ou te wè tout bagay. Wi se sa, m panse l te, li pat rele w aprè anivèsè an? Non. M pa janm tande l, m pa konnen si se mesye an l te rankontre a, m pa konnen, m pa konn sa k pase. Se yon istwa damou ki kòmanse avèk yon souri lè m te fèk rankontre w e m santi m trè ere jodi a la le fèt ke m ansanm avèk yon prensès bò kote m. Pa di m non, kòman w te wè sa w satisfè? Ah, se super bien. E se premye fwa m rankontre yon fanm konsa nan lavi m. Ah! Di m non, bebe, kòman w wè m, kòman w wè pèfòmans mwen? Ah, c'est du jamais vu. Ah, c'est du jamais vu, hein. Se sa m kontan, m kontan, m kontan. Men kounya la w pral ale la chérie, oh, franchement, m gentan santi m ap manke anpil bagay, w ap manke m anpil. Tande bebe, m renmen w anpil. Men w konnen ke se yon homme d'affaires mwen ye. Ouais, je comprends. Donk, m gen des rendez-vous d'affaires, ou konprann sa m di w la? Egal, ou konnen m renmen w, e m gen des projets pou ou, pa egzanp, fò ke m kapab konkretize yo pou ou. E se pou rezon sa, baby, piske m pale w de rendez-vous d'affaires, m oblije ale. Men se vrè ke n ap la, n ap la tout tan, ke Sodo pa lwen avèk Pòtoprens, nenpòt ki lè, m ka fè yon kout tèt, vin jwenn bèl prensès mwen an. Ok. Men bebe, ou pa bezwen chagren, ok? Ou pa bezwen kriye, bebe. E m renmen w anpil e m pwomèt ou ke m ap retounen. Ok. Men w te vrèman fòmidab, hein? Mèsi. Oh, enben fòk nou wè l wi, fòk nou fè yon jan n al wè l wi pou n ka pran nouvèl li. Petèt li ka malad, ou pa janm konnen. Men li t ap rele nou l di nou sa, li t ap di nou l malad. Oubyen telefòn li pèdi tou. Bon, sa ka rive telefòn li pèdi, sèlman sa. De tout fason, fò n al wè l wi, paske zanmi ret zanmi. Mwen menm, m pa t chwazi al kay Patricia. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm se ou menm ki mande m sa, m ap fè l pou ou, m pa ka dezobeyi w. Ebyen ok, de tout fason, demen si Dye ve, nou pral wè l, m ap pase chèche w. Piga w di w pa prale non. Ebyen ok, w a pase chèche m demen si Dye ve. Dakò ma chérie, à demain si Dieu veut. Dakò chérie, pòte w byen tou. Dakò. Ok. Wi, mesye ap vini. M fè pwòpte. Tèlman anvi wè mari m la, m pa ka tann pou l rive. Ouf, m pa ka imajine pou gen yon mari pou l fè tout tan sa deyò. Ou menm ou anvi wè l, ou enpasyant. Ou pa ka wè l, li pa ka vin menm rive, l pa menm rive vin wè w menm. E l konnen m se yon moun ki cho, m bezwen prezans li, l renmen, li konnen m renmen lè l ban m ti afeksyon, sa fè m byen. Li fè twòp tan deyò. M pa ka tann ankò mwen menm, li fè lè pou l vini. Bebe, jan m te di w la, lè a rive pou m ale. Mwen se yon jèn antreprenè, anplwa di tan m trè limite. Mwen espere w ap konprann. Wi chéri, men avan tou babe, j'aimerais que tu me fasses une promesse, mon amour. L'unique promesse que je vais te faire, je reviens. Au revoir. Prends soin de toi. Merci. Ciao. Oh Jezi, m pa santi m byen ditou non. M pa kwè m t ap gentan ansent non, aprè sa ta rive Bondye. Oh Jezi, fè se pa nou, fè se pa nou. Oh, m ap eseye fè l. Fè kwaz a yon moun pou m gentan ansent Jezi. M p ap ka sipòte bagay sa. Oh, kòman m ap fè? Bon, m Bondye. Jezi, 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 Jezi. Ooh, Jezi, bay, bay, bay. Oh, Jezi. Antouka, li te di m se yon move moun li ye, m ka wè se yon moun tou ki gen ti mwayen epi l ap pran swen pitit li kanmenm. Bon, se yon bèl nouvèl kanmenm. Wouy, fò m di medam yo bagay sa. Patricia! Wi! Baby! Kote w ye la? W nan douch? Eh, chita la m ap vini. Li di chita, l ap vini. Ok. Sa va chita? Ah, m ok, Mimi. Ouh, medam, kòman nou ye? Nou anfòm. Chita. M anfòm, m anfòm. Oh, oh, hey, gade yon souri sou lèv ou pitit. Sa k fè w kontan konsa? Kè m kontan, kè m kontan, m sot pran yon bon nouvèl. Si kè Patricia kontan. Kè Patricia tèlman kontan, men menm pou anivèsè m li pa rele m non. Wi Eva, ou pa bezwen fache cheri, m konnen ke jou pou m t al nan anivèsè w la m pa t la, m konnen sa madanm, ou pa bezwen fache ok. M gon lòt pi bon nouvèl pou ou cheri, m konnen w ap kontan. Hey! Epi ba nou non. Pitit, nou sonje nèg ki te yon kote lè nou t ap sot fè spò la? Nèg ki te sou anè a? Egzakteman pitit. Bòs la? Li menm. Hey, ou wè bòs la pitit? Hey, nou pa mande pou koze timoun e mwen k ap ba nou. Koze tonbe. Fè nou pa wè nan. Pitit nèg la gon jan bouch. Nèg la waw, m pa konprann. Ou renmen se rès. Hey, Patricia amoureuse. Imajine, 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 imajine sa. Dakò se ou marye dèyè nou an? Non. Mande w maryaj ebyen? Sa k pase? Monchè. Pa di mwen. Je suis enceinte. Ki bagay? Oh, kòman ki bagay la nou pa kontan? Okontrè, ma chérie, fiyèl la e pou ou. Ma chérie, merci. Félicitations ma chérie. Ban m chita kounya, ban m chita. Men sa k pase menm? Ou pa nouvèl non pitit, li pa gen madanm? Bon, anfèt, li te di m li pa gen madanm, li te marye deja, aprè sa l divòse, bon, tout sa. Ah bon, anfèt, nou espere sa. Men m poko di l sa non, m pral rele l la epi pou m ka ba l nouvèl la. Fò fè nou fè konesans, fò nou poko janm fè nou pale. Egzakteman. Fò antre nan baz. Ok. Ou pa konnen. Ou pa bezwen fè jalouzi tande. Maryaj la, maryaj la pou mwen li ye. Yes. Kounya la m pral bay mari m nouvèl la. M espere ke l kontan Jezi. Alo. Papi cheri. M gen yon bòn nouvèl pou ou cheri ou pa ta imajine. Si w te kanpe, pito w chita. Ki nouvèl bebe di m non. Humm. Mwen ansent wi baby. Kisa? Ansent? Pou ki moun? Pou mwen? Ah! Ma chère son gwo dosye bagay sa ye. Kòman sa? Ansent son bagay ki mande anpil preparasyon lè timoun pral fèt, mwen menm non m pa gen tan pou sa. Èske w sur se pou mwen ansent? Oh! Ki tenten sa wap di la? Èske se pa anemi w anemi? Di m non. Ou wè monchè. Enben w pa t konnen tou lè w t ap lè w t ap plimen m nan pou w te met kapòt tou, ou pa t panse a bagay sa yo? Ou pa t panse avè yo ditou? Ma chère, dosye sa se yon dosye ki konplike. Nan tout fi, nan tout fi k genyen, nan tout fi ke m rankontre, se ou ki ta plis chanseuse pou ta ansent mwen. Kisa w di m la a? Ma chère, pran sa w di a, kouri dèyè li, m pa konn bagay konsa. Paske emploi du temps m pa pèmèt mwen al jere pitit. Apa nou menm gason epa moun nou ye? Ou konn sak pase? Pa janm relem sou telefòn sa ankò tande. Alo! Oh manman mesye. Bon mezanmi sam pral fè? Hey! Men nèg la dim konsa wi li pat prepare pou bagay pitit. Èske w tande? Epi l vini la, l kouche la, l ouvè bouda l. Wa konn son w afè wi. Jezi sa m pral fè? Kounya la èske m pral jwenn yon moun k ap okipe pitit sa m pa anyen m ap fè. Bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa Bob. Sa fè lontan, m ban nou ti lanmou. Sa fè lontan wi. Anfòm? M anfòm. E sa m wè yo? Mon amour, ça va? Sa pase, sa fè lontan m pa wè nou. Pa anfòm? M anfòm. Ok. M vin la nan yon bi byen detèmine. M ta renmen fè yon ti pale a mennaj mwen. N ap fè yon kote m silvouplè? Oh, ok, pa gen pwoblèm. Nou pou ou. Wi, silvouplè. Non, Bob. Bon, ki, chak lè nou rankontre, se toujou nan diskisyon nou ye. Poukisa nou oblije rankontre? Ebyen, lan gade pa m pa fè ti mòde non. Eseye konprann mwen menm sot pale. Ah, men eseye konprann li, men. Ben, ok, m espere ke w pa fè diskisyon avè m ankò. Non, t'inquiète, baby. Ay, bebe. Wi, pitit, sa m t ap di ankò a? Men se sa menm, menm tout kote nou ye, fò l vin dèyè men, ale la. Mezanmi, li marye deja? Li koze. Wi. Pitit. Bob, ou konn sa k pase? M vrèman kòmanse dekouraje avèk relasyon sa wi. M pap ka kenbe l non. Bebe, mwen avè w nou sot lwen nan relasyon sa pou n ta kanpe l la wi. Wi, nou sot lwen, men ou pa ka ap jere l konsa tou, ou mete w an kolè pou ryen. Bebe, m vin kote w la nan yon bi byen detèmine. Fwa pase a, konpòtman m pa t vrèman egzanplè. M vini la nan objektif pou m mande w eskiz, m pa konn sa w pase. Eskiz mwen, bebe. Alò, m byen kontan ke w konnen ke ou te mal aji, ke reyaksyon w lan pa t bon semèn pase a. Paske w te vrèman fè m fache wi boo. M pa ka jis gade w konsa pou m di w ok w padone non. Mwen eseye konprann w bebe, men lang adan pa janm pa mòde non bebe. Men non Bob, ou renmen mete w an kolè twòp, fò w kontwole kolè ou. Se paske m jalou bebe. Jalou pou kiyès? Pou medam yo, ou ba yo plis tan ke mwen. Zanmi m yo, fi? Wi. Ou jalou pou fi? Men mwen m plis konn zanmi pou ou mwen menm. Non, m pa kwè ke se jalouzi sa rele. Kòman l rele? M pa konnen, men l pa jalouzi, paske w pa ka jalou pou fi. E w konnen ke m te byen avèk yo. E menm avan nou te ansanm, Bob. Èske ou ba yo plis tan pase m, m oblije fè jalou m? Non, m pa ba yo plis tan pase w. Tou senpleman ke yo jis zanmi m, lè yo bezwen m, yo la. Men mwen menm tou, lè m bezwen yo, yo la. Alò, m pa konnen, jis bese kolè w la paske ou fache pou nenpòt bagay twòp. Tu sais, si je pouvais décrocher la lune comme preuve d'amour, je le ferais sans aucune hésitation. Mais par contre, toi, bébé, si tu pouvais lire à travers mon cœur, tu verras ton nom écrit en lettres d'or. Oh! Ou te prepare pou mwen? Ou aksepte eskiz la? Men kanmenm. Ok. L'amour à vie. Ah, nou retire konfitè a. Rekonsilyasyon. Mwen renmen sa, mwen renmen lè nou an amoni konsa mwen menm. Ou pa ta imajine kòman m kontan. Ann ale non medam. Ki epizòd m pèdi la? Pitit, ou pèdi sè m rate. Non, fò n di m sa k Sa k pase men, ou rekonsilye a Bob kounya? M pa konnen. Se pa konsa l ye. M pa oblije rekonsilye avè l. E konsa, ou son cho, ou frèt li ye. On di son cho medam. Bagay konsa li ye. Ok, m kontan wi. Cheri, fò n ale wi. Wi Bob, m ap pale ak medam yo. Non, li kòmanse fè sa, fò n antre. E avè yo m te vini boo. Rekonsilyasyon li ye cheri. Poukisa w oblije nou an ale? Di m! Ann ale m di w cheri. Medam, m ap rele nou tande. Medam, orevwa. Dakò, babay. Ok, mesye. Mezanmi, bon sa mesye a gen. Mesye bourik konsa. Pitit, ban m al fè w apèl. Ann ale non madanm. Moun nan bourik, li bourik. Kiyès ap rele Kadichon konsa? Patricia? Ki Patricia sa? Alo, bonsoir. Wi, bonswa. M ka pale avèk Kadichon, silvouplè? Kiyès k ap mande pou li? Kiyès ou ye ou menm? Wi, mwen menm, mwen se madan Kadichon. Ou wè nan ki tenten m pran? E kounya la l te gen madanm. Alo? Alo? O, ki bagay sa a? Kot Kadichon? Kadichon! Li pral eksplike m kiyès ki Patricia paske m anvi konnen.